Bonjour, bonsoir mes chers amours, bienvenue sur YouTube channel mwen an, mwen espere ke nou byen, mwen espere ke nou anfòm, map di yon gran mèsi a nou menm ki toujou la sou channel lan ki pa janm deplase, mèsi a nou menm ki toujou la pou banm sipò, banm love. Jodi a mwen vini avèk yon twazyèm kolab sou channel lan, jan nou ka wè se kolab sou kolab, bon m pa ka di bèl ankò, jodi a map fè kolab sa avèk yon youtubeuse ki vrèman vrèman ravisant ki rele Lova Breezy. Ou menm ki konn gad videyo Lova Breezy yo men ki poko abòne avèk chanèl lan, ebyen jodi an pa neglije fèl. Ou menm ki poko janm tande de youtubeuse sa, jodi an lè w fin gad videyo sa, al sou chanèl li an al gade videyo pal lan al pran plis nòt. Epi pa bliye abòne avèk chanèl lan, like epi kite bèl ti kòmantè pou li. Jodi a, kolab sa gen pou tit, 7 bagay ke yon gason renmen kay yon fi. Medam, videyo sa a se pou nou li ye menm. Si nou bezwen konnen kijan pou nou fè mennaj nou, mari nou toujou pasyone de nou, e soti de mennaj a maryaj, ebyen jodi a gade bèl videyo sa, pa bliye pataje videyo sa pay tout zanmi nou, konsa pou nou konn kijan pou nou kenbe mennaj nou anba bra nou. Ok, je vous aime! 7 bagay ke gason renmen kay yon fi, premyeman gason renmen lè fi respekte tèt yo. Gason renmen lè fi respekte tèt yo konsa pou yo pa tande non fanm sa adwat agoch, pasi pala, nan tout zen, nan tout lari, nan tout tripotay. Gason pa tèlman renmen lè madanm yo ap fè zanmi ki limena, konsa pou limena sa pa al frekante vakabon pou yo pa al tande non fanm yo ap site avèk lòt moun oubyen nan tout baz. Gason pa tèlman renmen fanm ki woywoy. Gason plis renmen lè fanm rezève e fanm ki respekte yo, Konsa pou lè yo ta gon ti kont avèk fanm sa, pou fanm sa pa derespekte yo, pa rele yo vye non, pou fanm sa pa al nan rele yo vakabon, sansal, etc. Gason renmen fanm ki respekte yo ankò, se paske pou lè yo pa bay fi sa lajan pou fanm sa pa al vann yo. Dezyèm bagay ke gason renmen kay fi se fidelite. Gason renmen fanm ki fidèl anpil anpil. Fidelite vini toutswit apre respè paske depi fi an respekte tèt li, li respekte nèg li, lap kenbe tèt li e plis li pap tankou al twonpe gason sa lap rete fidèl avèl. Twazyèm bagay ke gason renmen kay yon fi, gason renmen lè fi an pwòp, pou lèl pral wè fi sa pou fi sa santi bon, pou kay fi sa bèl, pou fi sa met yon bèl bagay sou li, pou fi sa pa santi grès, pa santi aransò. Konsa depi ou santi ou bèl, ou santi bon, gason an ap pasyone plis de ou, lap santi ke ou atirel plis, lap anvi pase plis tan avèw, plis tan bò kotew, E lap wè ke lèl nan kay avèw ou pap kite kay sa sal pou ou sanble pak kochon. Epi lè ou bèl konsa, ou konprann, gason sa pral di, gad on fanm, gad on fanm. Katriyèm bagay ke gason renmen kay yon fi, gason renmen lè fi renmen priye. Olye pou fi sa soti avèk zanmi al fè jounen nan lari, al fè jounen nan shopping, al fè jounen nan fè zong yo oubyen fè jounen devan televizyon, gason renmen pou lè lap rantre, poul wè ke fi sa ap pase menm yon 10 minit ap priye, Konsa pou lè l pèdi travay li pou l konnen ke li gon madanm la ki pou mete tèt ansanm avè l, ki pou priye pou lè l pèdi djòb li, pou l ede l priye pou l jwenn yon djòb, oubyen pou lè pitit li malad, pou fi sa pa pral nan koute zanmi k ap di al mennen timoun yo tèl kote, pou moun sa plis kwè ke gon Bondye ki egziste, pou nenpòt ti pwoblèm ki genyen, pou fi sa plis ankouraje l a priye, konsa li menm tou, pou l pa al rete nan baz avèk zanmi, al bwè byè, men pou fi sa plis ede l rapwoche de Bondye. Senkyèm bagay ke gason renmen kay fi, gason renmen lè fi kè pou yo anpil. Pou lè fi sa sansib pou yo, pou fi sa ap manyen vant li, konprann, ap di cheri al manje non. Oubyen pou lè moral li ba, lè l tris, lè l pase yon move jounen nan travay lan, pou fi sa ap manyen tèt li, karese tèt li, ede l monte moral li, ba l konsèy, pale avè l, chouchoute l. Gason plis renmen pou lè ke Lè yo fè jounen nan travay pou lè yo rantre pou wè ke fi sa a kite menm yon espageti pou li oubyen menm yon diri avèk kalalou pou fi sa a kè pou vant li. Sizyèm bagay ke gason renmen kay fi, gason renmen pou lè fi sa a fè l konfyans, pou fi sa a pa nan doute a de li. Depi gen dout nan yon relasyon, ap toujou gen diskisyon, ap toujou gen fo jalouzi, epi depi gen diskisyon toutan, relasyon sa ap vin kòmanse raz. Gason plis renmen pou fi sa fè l konfyans, pou fi an kwè nan li, pou fi pa nan siveye lè l ap dòmi, pou l ap vòlè telefòn li al tyeke mesaj, pou lè yon moun ta vin pote tripotay ba li, pou fi sa pa nan fè vye diskisyon avè l, men pou fi sa mete l chita, mande l kesyon, konprann, poze l kesyon, fè dyalòg avè l, olye pou nan depi li fon jounen deyò pou fi an rele. 7 minit lè l soti, cheri ki bò w ye la, oubyen chak ti segonn, cheri avèk kiyès ou ye, kiyès ki bò kote w lan, avèk kiyès ou te pale, konprann? Gason pa renmen fanm ki ap plede annuiye yo, ap plede nan fè vye jalouzi. Setyèm bagay ke gason renmen lakay fi, se lè fi an ap ede l fè ekonomi. Gason pa tèlman renmen lè fi ap fè yo depanse. Gason plis renmen lè fi a ap ede l fè ekonomi. Pafwa, bagay ki bèl se lè ke gason an te bliye ba w yon lajan anvan l soti pou te fè manje, si l pral travay li nan prese, li wè l an reta, li bliye ba w lajan pou fè manje, epi li konnen ke ok, lè m rive m p ap jwenn manje. Bagay ki bèl se lè gason an rantre, li wè ke fi sa kite menm yon bon ti labouyi pou li, oubyen yon bon ti diri kole avèk yon bon ti legim, epi pou l ap di, cheri kote w jwenn lajan sa? Pou l di, oh, ou panse m te depanse tout lajan w te ban m semèn pase yo? Non cheri, m pa t depanse lajan. Epi, gason renmen lè fi an gen ti lajan tou pou l ap ede l, pou fi sa a pa nan tèlman depanse lajan nan shopping, pou fi sa a pa nan fè jounen avèk zanmi a sou plaj, al nan depanse, al fè lòt moun wè. Gason plis renmen lè fi sa a kenbe lajan l, si l bay fi sa a lajan pou l fè pwovizyon, pou l achte manje met nan kay la pou yon mwa, pou lajan sa a rete la pou fè mwa a. Gason pa tèlman renmen lè fi sa plede mande l lajan, antre nan bous li pran kòb li, antre nan pòch pantalon l pran kòb li, al gaspiye. Ok mes chéris, si w te renmen videyo sa, ba l yon ti j'aime, ba l yon like, pa bliye ale sou chanèl Lova Bouzy an, al gade videyo lan, al pran plis nòt, medam al pran plis nòt, al pran plis leson, pou n konnen kijan pou n fè mennaj nou, mari nou plis renmen nou, plis anvi rete avèk nou, plis gen feelings pou nou. E si ke nou renmen chanèl sa, si w ap gad videyo sa ou potko abòne avèk chanèl mwen an, pa neglije fè sa. Bon, m pral ka Lova Bouzy an kounya la, m pa anvi ale pou kont mwen. Èske n pral avè m? Si nou pral avè m, ann tou ann fè sa ansanm, konsa pou m pa nan wout la pou kont mwen. Epi, pa bliye ke nou nan kè m, ke m renmen nou anpil. Je vous aime. N ap wè nan yon lòt bèl videyo ankò mes chéris. Bye!.